Bienvenue sur Haitian Survivors. Non mwen se Evangeliste Sadrack Cius. Mwen abite nan Houston, Texas. Se yon plezi, se yon onè, se yon privilèj pou mwen gen chans pou m ap fè yon ti koze avèk nou. Chak fwa m gen chans sa, kè mwen kontan. Alò, mèsi pou yon tèl privilèj ou akòde m. Bonjour et bonsoir. Mezanmi, jodi a, ou pa mande m, se mwen k ap di w. Gen de moun mwen bezwen pale w de yo, e moun sa yo se de moun ki trè enpòtan. Men mwen enpe sipri paske mwen pa tande moun pale de yo deja. Mwen vle pale nou de l'histoire de l'immigration de la famille Trump. L'histoire de l'immigration de la famille Trump. Alò, anpil moun lè n ap gade prezidan Trump, nou pa menm panse ke prezidan Trump gen yon istwa tou. Li gen yon istwa e nou ta dwe eseye aprann istwa misye. Genyen yon dam ki rele Gwenda Blair. Ebyen dam sa li gen 81 ane. Se yon laj ki trè avanse, men se yon gran otè ke dam sa ye. Li ekri byen, se yon dam ki trè rechèche e trè rekoni dans le monde entier pou travay ke l fè. Ebyen dam sa ekri yon liv. Liv sa, se yon liv ke tout moun ta dwe li. Non liv la rele Trump, Three Generations Builders a President. Nan liv sa, n ap gen chans pou nou aprann e konprann istwa imigrasyon de la famille de Trump. Li pale nou kòman Trump te fèt, kiyès ki papa Trump, kiyès ki te gran papa Trump. Ebyen, mwen vle pale w toudabò de gran papa Trump. M ap ba w yon ti kal de li paske istwa moun sa yo se tèlman anpil, m p ap kapab di w sa la a nan ti minit ke n ap pale la. Men se yon seri ke m ap fè, mwen swete ou pran tan w pou tande l. Gran papa Trump, non misye se Frederick Trump. Misye se an Almay ke l te fèt. Se yon Alman ke li ye. Dans l'année de 1880 à 1885, te gen anpil moun ki t ap kouri kite Almay. Prè de 1 milyon Alman kite peyi Almay, yo rantre Ozetazini. Poukisa? Paske Almay te devni te kòmsi yon peyi ki pa t dezirab, se pa t yon peyi ke yon moun te vle viv ladan l. De tanzantan, yon lòt peyi rantre, yo anvayi yo. Pa egzanp, tankou Espay, Lafrans, Lawousi, yo rantre lòt bò a, yo fè ravaj, yo tiye anpil jennonm, anpil jèn gason. Donk, pa gen yon fiti pou yon moun te viv an Almay. Se sa k fè, anpil ladan yo t ap kouri kite peyi a. E akoz de sa, gouvènman Almay la te vle tout jèn gason, lè yo gen 16 an, pou yo rantre dan lame, pou yo kapab kanpe, pou yo defann peyi yo. Ebyen, nan mitan pwoblèm sa a ki egziste an Almay, te gen yon jennonm trè, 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 trè mèg. Jennonm sa a, li si tèlman mèg, tout fanmi n te pè pou li. Ebyen, non jennonm sa a rele Frederick Trump. Manman Frederick Trump, à l'âge de 14 ans, di, a, m pa kwè Frederick ap kapab siviv, li p ap kapab fè yon lavi isi non, jan m wè misye mèg sa a. Ke mwen eseye voye misye al lekòl pou l kapab aprann yon metye. Li t al aprann sa nou rele kwafè a, pou l te kab aprann koupe cheve fi, cheve gason, tout sa. Ebyen l ale. Apre 2 zan, misye vin vrèman devni yon gran kwafè. Men, malgre li fè, li chwazi aprann kòman pou koupe cheve moun, Li pa t vle rete nan peyi a paske li pa t vle al batay pou l ap defann Almay. Li wè twòp moun ap mouri. Ebyen, sa misye fè, yon jou sware, le 7 oktòb 1885, Frédéric fè yon ide, li di, A, m ap leve, m ap kite Almay, m ap retire kò m nan peyi a. Ebyen, sa misye fè, li anbake sur un navire avec un billet aller simple pour l'Amérique. Ce qui veut dire, li pa t achte yon tikè ale retou non, li achte yon tikè senp pou l antre an Amerik, évitant ainsi 3 ans de service militaire, ki se yon bagay ki te obligatwa pou tout Alman. Li evite sèvis sa a paske li pa t vle antre al aprann antrene, vin jandam pou l al batay pou defann peyi l. Epi tou se yon nèg ki te trè malad tou, trè maladif, inapte au travail physique. E se yon bagay ki te bay paran n anpil pwoblèm, yo pa t kwè ke misye te kapab, li pa t ap kab siviv nan peyi a tou. Donk, tout menm, sa misye fè, li leve yon sware, a laj de 16 ans, misye fann kò l, kòm nou di an kreyòl, li fann kò l. Misye te gen 16 ans. Ebyen, misye pran bato sa a, nou rele bagay sa yo bot pipo. Li pa t gen viza, li pa t gen anyen. Li pase 10 jou sou lamè pou l rantre New York. Kalkile sa, li pran 10 jou sou lamè pou l rantre New York. Ebyen, li antre ilegal kòm yon imigran. Ebyen, se yon bagay, dapre mwen, se yon bagay ki te ilegal pou yon nèg kouri kite peyi w, jan w kite peyi w la, pou pa bay peyi w sèvis lè peyi w bezwen sèvis. Ebyen, yon bagay yo di, lè yon moun dezespere, ou fè nenpòt, ou pa panse avèk bagay konsa non. Apa Ayisyen yo, ni moun Venezyela yo, Panyòl yo, Latino yo, yo pa panse a bay peyi yo sèvis paske vrèman yo angaje. Yo retire kò yo. Ebyen, se menm bagay sa a. Frédéric Trump, gran papa prezidan Donald Trump, se sa k te rive misye, misye te angaje. Malgre ke nou di ke sa pa t dwe fèt, li pa kanpe pou l batay pou peyi l, se yon bagay ki ilegal. Nou ta di ke cela aurait pu être illégal, mais l'Amérique ne se souciait pas de cette infraction à la loi. Tout au contraire, isit Ozetazini, nan epòk sa a, Alman yo, yo te konsidere, je dirais, les Allemands étaient considérés comme des immigrants très désirables. Ameriken ouvè, pran moun sa yo a de bra, rantre yo Ozetazini. Mwen menm kwè nan an 1897, manm Kongrè yo te pase yon lwa. Lwa sa a te di ke depi yon moun pa konn li, ou pa konn ekri, ou pa dwe rantre Ozetazini. Lwa a soti nan Kongrè, l ale nan chanm Sena, Sena pase l tou dwat tou, yo dakò a lwa a. Epi lè lwa a rive devan sou biwo prezidan an, epòk sa a, prezidan sa a, prezidan ki te la kòm prezidan Dèzetazini, non misye te rele Cleveland Grover. Ebyen, misye Cleveland Grover, li veto lwa sa a, li di ke afè n ap di m ke moun ki pa konn li, moun ki pa konn ekri, pa ka rantre Ozetazini an, li di ke mwen m pa dakò ak sa paske nou pa, moun ki pa konn ekri, ki pa konn li yo, se pa pwoblèm y ap bay peyi nou. Se moun sa yo nou bezwen ki pou rantre pou ede nou bati Ozetazini. Ou wè sa? On prezidan ameriken ki te di sa. Prezidan Cleveland Grover. Ebyen, misye te veto lwa sa. Donk, se sa k fè ke Frederick Trump, papa, granpapa Donald Trump, te benefisye avèk sa. Paske se pa yon nèg ki te vrèman, pa t menm ka pale anglè, pa ka di anyen nan lang nan. Men misye li menm, malgre tout sa, Li te yon nèg ki te trè entèlijan. E sa prezidan Grover te di a, se sa k rive. Malgre ke granpapa Donald Trump, Frederick Trump, pa t vrèman ka pale anglè, men li rantre, li degaje l. Li te deja gen yon sè l ki te deja Ozetazini. Sè sa a te rele Catherine. Ebyen, lè l rantre, l rive New York, se Catherine, wi, ki pran misye. Catherine mete misye lakay li, ba l manje, ba l dòmi. Epi, nan yon ti tan, misye gentan vin fè anpil lajan. Kòman misye fè lajan l? Misye kòmanse l ap fè cheve, paske li gen yon lisans kote pou fè cheve. L ap fè cheve, li degaje l la, li achte otèl, li kanpe restoran. Epi tou, misye gon lòt ti biznis misye t ap fè tou, li lage l nan afè pwostitisyon. E bagay nou rele, m pa menm vle pale pawòl sa yo la, men nou, kreyòl pale, kreyòl konprann. Misye vin gen anpil lajan. Ebyen, misye rantre Ozetazini, kòm m di nou, le 7 oktòb 1885. Epi, misye degaje l byen. Kòm on nèg ki te mèg, te malad, e Ozetazini ouvè de bra, yo pran misye, yo akeyi li ak bra ouvè, e misye vin gran nèg, e konsa, se konsa kounye a misye rankontre yon ti fanm ki rele Elizabeth. E dam sa a, se li menm ki ba l, ki pral granmanman Donald Trump. Se marye a ti dam sa a, li tounen ale ann Almay, paske kounye a misye gen lajan, li pa t menm vle rete Ozetazini. Li tounen ann Almay pou l al viv. Ebyen, lè l rive ann Almay, gouvènman an di misye, monchè, nou sonje w trè byen. Ou te isit la, ou pa t vle rete, ou pa t vle kanpe pou te batay pou peyi w. Ebyen, kounye a, ou retounen nan peyi a. Ebyen, monchè, nou pa bezwen w non. Yo ba misye yon kout pye, di w degèpi, retounen kò la, nou pa bezwen w nan peyi a. Yo te depòte misye, li te tounen Ozetazini. Ebyen, se konsa, lè misye tounen Ozetazini, li ap viv, epi nan kèlke zane de plis, misye te vin pèdi lavi l. E konsa, misye te gen twa pitit. Youn ladan yo te rele, te gen youn ladan yo ki rele Fred. Ebyen, se Fred sa a ki devni papa Donald Trump. Ebyen, kenbe yon ti istwa, m ap montre w foto Fred la. Ou wè foto sa m ap gade la, se Fred. Eskize. Fred li menm, sa l fè? Misye kontinye biznis papa l, e l vin trè rich tou, trè vit. E Fred vin rankontre yon ti dam ki rele Mary McLeod. Ebyen, Mary McLeod li menm tou, li pa t yon Amerikèn. Mary McLeod te sòti nan yon peyi yo rele Scotland. Mary McLeod rantre Ozetazini an 1930 a laj de 18 an. Ebyen, manmzèl te trè, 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 trè pòv. Trè, trè pòv. E se li menm ki pral manman Donald Trump. Ebyen, se yon istwa ki anfòm, wi, lè w ap li istwa sa. Mary McLeod kounye la, li trè pòv, li leve nan kote li soti nan Scotland nan, se yon kote trè riral. Ebyen, manmzèl di si l rantre Ozetazini, li konnen ap gen yon opòtinite pou li. Ebyen, li rantre Ozetazini, li kontre a yon nèg trè rich, Fred, papa Trump, epi yo marye. Ebyen, lè yo marye, men fò m di w byen, menm avan ke l te rankontre avèk Fred, ki papa Trump, Mary McLeod tou te gen yon sè l Ozetazini, se sè a ki te rankontre l lè l rantre. Se yon bato tou, wi, li te pran pou l rantre Ozetazini. Li pran yon bato, li rantre Ozetazini, menm jan granpapa Trump te fè a, li pran yon bato, li rantre alèz, san pwoblèm, san papye. San papye, ou wè, san papye. Ebyen, li vin rankontre avèk nonm sa a, men avan ke l te rankontre avèk Fred, manmzèl se yon domestik ke li te ye. Li t ap fè bòn pou moun. Se kay moun li t ap travay, al netwaye kay moun, jan nou wè latino yo ap fè kounye a nan tout Texas. Jan nou wè moun ki antre ki Ozetazini, imigran ki pa gen travay. Yo fè sa pou yo fè pou yo kapab viv. Ebyen, Mary McLeod, manman Prezidan Trump, se yon domestik ke l te ye. Se yon maid ke l te ye. Ap mache netwaye kay moun pou l te kapab fè ti lavi l. Ebyen, lè li rankontre a Fred, Fred ki papa Prezidan Trump, ebyen kounye a lavi a vin chanje pou li. Èske w wè sa? Èske w wè kòman Bondye kapab chanje lavi pou yon lòt moun? Ebyen, imigran sa a, li vin kon fè pitit. E se konsa li vin fè, Donald Trump vin pran nesans apre ke l marye avèk Fred Trump. E kounye a li vin trè famez. Men sa ki bon lakay Mary McLeod, se non sa. Men foto Mary McLeod. An nou gade foto l. Wè sa? Se foto Mary McLeod. Mary McLeod, manman Prezidan Trump. Se yon dam ki te trè, li te gen yon bon kè. Li toujou la pou l ede moun. Li pa t kite non te genyen Madanm Trump la ba l plen tèt li. Malgre ke li vin, lavi a chanje pou li, li vin gen lajan, li toujou ale al nan lopital ap bay sèvis gratis kòm yon volontè. Malgre ke yo pa t menm bezwen l non. Men li te toujou kontinye ap bay kontribisyon pa l avèk sa yo ki te bezwen èd. Donk ou wè ke se yon moun ki te vrèman de byen, li pa t kite sa pran tèt li. Men fanmi Trump sa yo, yo gen yon sekrè yo te gen lakay yo. Sekrè sa a, se yon sekrè yo te kenbe pou yo. Yo bay anpil manti. Manti sa a, yo pa t vle kite moun konnen ke yo gen okenn orijin ki soti ann Almay. Yo toujou ap di moun ke yo pa alman. Paske, bon, sonje byen, pa t gen youn nan granparan yo ki te ameriken. Youn ladan yo pa t fèt Ozetazini. E mwen esplike nou sa deja. Yo gen orijin alman. Men yo pa t vle kite moun konnen se alman yo ye. Poukisa? Se paske ann Almay, se la mesye Adolf Hitler te fèt. Se yon Alman Hitler te ye. E Hitler tiye anpil jwif. E tout, e pifò 95 pousan oumwen 100 pousan kliyan Fred Trump te genyen e Frederick Trump te genyen, moun sa yo se moun ki se jwif ke yo te ye. Donk, e yo pa t vle moun konnen yo gen anyen a vwa avèk Almay. E se sa k, yo te kenbe bagay sa yo kòm yon sekrè, yo pa t janm vle di moun ki moun yo ye. Okontrè, se tou dènyèman, Donald Trump di ke li, papa l se alman, ke papa l te ye, men oparavan, lè w gade istwa misye, yo toujou ap di o, yo se Katlen, yo soti yon lòt peyi. Ebyen, sa se te istwa sa yo sa. Mezanmi, Bondye fè anpil pou Donald Trump, Bondye fè anpil pou Frederick Trump, Bondye fè anpil pou manman Madanm Trump, li chanje lavi yo. E istwa sa m di nou la a, se yon kouzen Donald Trump wi ki bay, ki met verite sa deyò. Kouzen sa rele Walter. Misye di se yon sekrè yo te gen nan fanmi yo pou lontan. Donk, yo, li oblije met sekrè sa, met sekrè sa deyò e pou kapab fè nou konprann kèk choz. Donk, menm Bondye sa a ki chanje lavi fanmi Trump sa a, li kapab chanje vi tout imigran. Kenbe la, pa relache, ba Bondye glwa, pataje videyo sa a si w aprann yon bagay de li, e m ap tounen ankò a la fwa pwochèn. Ke Bondye beni nou. Pase yon bòn joune. Sonje evanjelis Sadrack Cius renmen nou anpil.